Bonjou, bonswa ak tout la fami. Enhen, gen zen wi. Jodi a se jodi lendi, e lapolis k ap fè yon trè bèl travay nan Plato Santral, nan komin Mayisad. Mezanmi gen nouvèl. Aprè Muscadin fin lanse operasyon sa zewo tolerans pou bandi, e lapolis nan Plato Santral, monchè, yo p ap jwe. Yo pap dòmi. Y ap met dòmi nan je tout bandi. Tout bandi ki vle teworize popilasyon an. Lapolis fè gòl, lapolis bay gòl. Jodi a se yon trè bèl jounen wi. Lè n tande nouvèl sa yo, se yon trè bèl nouvèl. Nou konnen Mongenn, Mongenn ki se yon gwo potorik gason, yon gwo chèf gang nan komin Mayisad ki t ap opere depi dè tan. E nou raple nou nèg sa yo te gon gwo konfli ant 2 baz sa yo e chèf lòt baz la e ki te mouri e yo te koupe tèt li e chèf baz Mongenn nan te pran tèt misye, tèt chèf lòt baz la, yo t al bwè kleren ladann nan. E baz sa l ap feraye lontan nan komin nan e Papa Mongenn, nou konnen lapolis te pati dèyè l e li te pran yon bal nan ponyèt, men lapolis pa t rive jwenn li, li te chape l. Men Mongenn, jounen jodi a, lapolis rive mete lapat sou li e misye t ap fè echanj de tir avèk lapolis e misye rive tonbe. Misye rive tonbe, misye te sou yon ti machin, dyab la ba w pren an, li pa di w bat kò avè l. Misye konn disparèt, daprè enfòmasyon ki vini, misye konn disparèt, men fwa sa, li pa t gentan ka, li pa t kapab fè sa l te kapab fè a, men lapolis te met dlo nan je misye, lapolis te voye misye nan peyi san chapo, yo voye misye Biden, yo aplike pou li. Lapolis aplike pou Mongenn. Lapolis aplike pou Mongenn. Zewo tolerans li ye, e lapolis ap fè travay li. Nou salye ti mesye yo atè a, bravo lapolis k ap travay seryezman e pou l wè si la retabli lapè, si l wè dyaspora antre, si moun yo a gen dòmi nan je. Nou felisite lapolis pou sa. E Muscadin ki p ap dòmi, Muscadin ap frape di, e Muscadin deklare jodi a nan mikwo Theriel Thelus, li di li menm li prè. De nan nenpòt jiridiksyon yo voye l, li prale. Yo voye l Pòtoprens, li twò prè. Li prè. Depi avan yo voye l la, li te gentan prè pou l ale. Li di l pa nan jwèt, l ap met dòmi nan je bandi. Li p ap arete bandi, l ap fizye bandi. Muscadin deklare nan jiridiksyon pa l la, pa gen arete bandi, pa gen prizon pou bandi, se simetyè k gen pou bandi. N ap di bravo ak lapolis e k ap travay seryezman pou l wè si la retabli lòd e lapè. E n pa bliye, n ap di w abòne avèk chanèl la, pataje pou nou e pou ou ka toujou jwenn videyo lè yo lage. Envite yon zanmi w, envite yon zanmi w sou chanèl la, envite yon zanmi w like e pataje, kite yon kòmantè pou nou e sa ap fè nou anpil plezi. Ann swiv kòman sa t ap dewoule nan mikwo Theriel Thelus avèk Muscadin. Komisè Muscadin, kòman nou ye? Gon pawòl ou renmen di wi, ou atake bandi a à la hauteur de ses actes. Kòman nou ye papa? Bò kote pa m, tout bagay byen. Bò kote pa moun m yo, tout bagay byen pou yo. Mwen la pou yo, du matin au soir, nan lari a, n ap kontwole lari a, e jiskaske nou gen yon vil ki kalm la. Katye a, avèk kesyon bandi, kesyon nèg a zam, bagay sa nou eradike sa totalman nan jiridiksyon pa nou an. Kòrèk. Komisè, m te wè ti pòs ke w te fè sou Facebook konsènan dram sa ki rive nan Lyankou. Se kisa sa di w lòske w wè n gen dividal polisye sa yo k ap tonbe anba bal ou menm kòm komisè di gouvèneman, kòman sa ye? Di mwen non. Tout otan ke polisye yo ap arete bandi, sa ap toujou rive nèg yo. Paske imajine w, jodi a nou gen yon sosyete ki gen prèske 12 milyon abitan, nou pa gen 1 milyon bandi nan peyi a. Nou pa gen 500 mil bandi. Alarigè nou ka gen yon, nan tout peyi a an jeneral, ou ka di bon nou gen yon 1000, yon 2000 nèg ki bandi. Donk, poukisa ou nèg polisye ye, ou legal, ou gen zam nan men w, lè w kwaze nèg sa yo, w ap arete yo, kondwi nan komisarya? Depi nèg la e bandi li ye, li gen zam nan men l, se zewo tolerans pou li. Sinon, y ap fini pa touye tout polisye yo. Fòk polisye yo pran reskonsablite yo alega de bandi yo. Donk, se tout peyi a ki dwe sèvi simityè pou nèg ki bandi yo. Non men, komisè. Se pa Miragwàn sèlman, se tout peyi a an jeneral. Komisè, men w ap dakò avè m, kòm komisè di gouvèneman, kòm chèf de pousuit, gen moun ki p ap dakò avè w, ki ap di w sa w ap di la se an vyolasyon de la lwa, lapolis gen pou l arete e lajistis gen pou l tranche li menm. Èske kounye a ou pral twouve w nan yon sitiyasyon depi lapolis arete yon nèg se vide bal sou li? Negatif. Gen moun lapolis arete Mariana ki merite arete, tanke yon nèg ki vyole yon moun, yon nèg ki kase kay yon moun, yon nèg ki kase yon machin, pa egzanp, yon nèg ki rale manchèt li, pa egzanp, ki koupe bra yon nèg, yon nèg ka gen zam li nan men l, li tire yon moun avèk li, Mariana lapolis kapab toujou arete l. Men kanta kesyon ti mesye ki gen zam nan men yo, k ap teworize moun, k ap ransone moun nan peyi a, k ap fè kidnapin nan, mesye nèg sa yo nou pa ka arete yo. Teriel, si nou kontinye ap arete nèg yo, dyaspora fèk kare rete kote li ye la jodi an, li pap janm ka antre la a. Si nou kontinye arete nèg yo, w ap tande m, polisye yo fèk kare tonbe. Polisye yo fèk kare tonbe. Paske a chak fwa yon polisye tonbe, w ap tande m? Wi, nou la. Jodi a la se tout yon pati nan popilasyon an ki tonbe. Dayè, wa imajine w, nou gen prèske 12 milyon dabitan. Nan 12 milyon abitan, bon, nou pa gen 12 mil polisye. Imajine w, mesye. Bon, lè n chita, n ap pede touye polisye yo konsa. A chak polisye ki tonbe, se perimèt nèg yo ki elaji, wi. Men, nan jiridiksyon pa m nan, kote m ap kòmande a, w konprann m? Wi. Yon polisye yo touye w mwen di pa gen arestasyon pou ou. E mwen k di w sa. M p ap arete w. M pa gen pou m pouswiv okenn youn nan polisye pa m yo ki nan jiridiksyon pa m nan davwa ke li met bal sou yon vakabon ki se yon asasen, ki se yon kriminèl. Dayè m kanpe avèk yo, m kanpe dèyè yo, m di yo sa. Kanta ti mesye a zam yo, depi sa la depase do rele m, m ap aji. Paske nèg yo fè peyi a twòp mal Teriel. Jodi a majorite moun ap kouri kite kapital la, moun ki fè 20 tan, ki fè 50 an ap travay Lèzetazini, ki fè tout vi yo ap travay, jodi a y ap kouri kite kay yo. Poukisa? Poutèt de grenn vakabon ka zam. Imajine w, yon ti zòn tankou Matisan, admeton, li ta gen dwa petèt gen yon 10 000 moun ladan l. Men bandi a son, li avèk le tan li fini pa pa yon nèg, de nèg, twa nèg, kat nèg, senk nèg, 10 nèg, 20 nèg wi. Men kote m abite Miragwàn nan la a. Imajine w, demen maten m ta tande yo di m, bon, Miragwàn, tèl zòn, mache Mango, gon ti gang k ap fòme. Men ti gang k ap fòme a, ofiyamezi l ap elaji wi. Nèg yo se yon leta yo ye. Se pa yon rivyè k ap desann. Non, se ofiyamezi y ap elaji. Non, ou pa gen dwa kite nèg yo elaji. Se atake nèg yo. Nèg yo gen zam nan men yo, y ap vòlè kay bandi wi, y ap fè kidnapin. Avan nèg yo pran vil Tigwav, yo pran vil Miragwàn, jodi a tout absan, yo pa la ankò. Donk nou pa gen pou nou pa gen pou n lese grennen pa nèg ki gen zam yo. Nou pa gen pou n fè bak devan nèg ki gen zam yo. Nou gen pou n tranble goumen avèk yo, pou n fè rezistans avèk yo. Wè, bon, enteresan. Bon, m di w, komisè, m pa pral mande w pou w devwale estrateji w, men m konstate efektivman, menm si pafwa gen ti kritik sou kèk entèvansyon, men ou deklare ou bay nèg yo nip lan pou simetyè. E w kanpe dèyè pawòl sa a, se Kisa w devlope an tèm de estrateji, menm si w pa ba nou tout detay, pou kapab kòmsi frennen aksyon bandi yo sou depatman an, alòske m konnen ou pa vrèman gen anpil polisye ki avè w. Kòman w aji vrèman, komisè? M gen tout zye popilasyon an, anplis menm k ap gade pou mwen. M gen zòrèy popilasyon an k ap tande pou mwen. Donk, ajan sekirite yo ap tande pou mwen, chofè moto yo ap tande e gade pou mwen, chofè machin yo ap tande e gade pou mwen. Donk, m gen tout moun nan popilasyon an, lè yo wè e Muscadin kwè. Dènyèman la, gen yon dam ki nan yon machin k ap sot Pòtoprens, ki ban m yon alèt sou yon nèg ki moute machin nan. Lè sa a te 9 è edmi di swa. Nèg la moute machin nan Lewogàn. M di pa gen pwoblèm, li ekri m sou WhatsApp, li di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M di nèg la chita bò kote l la la, tèl koulè, tèl koulè, tèl koulè. Antouka, se mwayen nan la 10 è edmi, 11 è, e m kraze machin nan, m jwenn nèg la. Epi pran ba. Alò, gen nèg k ap sot Pòtoprens, wa imajine w, la gen zam nan men l, li gen bal nan men l, e nèg la gen, bon, gen bagay ou pa oblije fè popilasyon konnen. Donk, sa w ap tande nan radyo yo, Pa anyen pa rapò a sa k ap fèt nan peyi a. Wè se vre. Nou pa gen pou n mache ba nèg yo tete. Nou pa gen pou n fè bak devan nèg yo. Nèg yo gen zam nan men yo, yo se de bandi, yo se de asasen. Donk, jodi a la fòk nou kanpe avèk yo. Komisè, lè m ap pale de Muscadin an règle jeneral, m di ke mwen plis konsidere w kòm yon prefè de disiplin, jan w ap fonksyone, e pa yon komisè du gouvernement. Eske sa konn rive le ministère de la justice yo konvoke ou byen ta di, ta menase ou pran sanksyon kont ou sou fason wap aji nan jiridiksyon anba a? Ministè de la justice, W ap tande m? Pa janm oze konvoke mwen, ni ban m presyon askiyatrè avèk sa k ap pase nan jiridiksyon pa m nan. Kòrèk. Jamè pa. Dayè, ministè de la jistis se yon viktim li ye de ak bandit yo. Ok? Wi, se vre. M pa gen presyon primati. M pa gen okenn nèg nan primati ki konn rele m ki ban m presyon. Ni ministè de la jistis ki konn rele m ki ban m presyon. Paske menm si yo pa ka kanpe wo e fò pou yo di konsa ke sa k ap fèt la, la, li pa bon. Men kanmenm, si w fè l, yo p ap di w anyen tou. Paske jodi a m garanti w pa gen nèg anndan primati, pa gen nèg anndan ministè de la jistis k ap kanpe dèyè nèg a zam, k ap touye polisye, k ap kidnape yon frè nan popilasyon an. Donk jodi a la nou menm, komisè gouvènman yo, polisye yo, fòk nou pran responsablite nou. Fòk nou kontinye bay swè nou pou met 100 vakabon sa yo deyò k ap touye popilasyon an. Non men, komisè, komisè Muscadin, ban m mande w sa, se vre moun nan Nip yo te rele anmwe lè m te di sa, men se ou k te di l, e pa mwen non apa. M te repete aprè ou. Èske ou toujou gen manifeste volonte sa, si ke yo ta fè apèl avè w pou ta chanje jiridiksyon, pa egzanp pou ta vin Pòtoprens, èske w p ap gen ni pè ni krent pou ta vin nan jiridiksyon sa? Komisè Muscadin se yon ajan de la fonksyon piblik. Yon ajan de la fonksyon piblik, yo ka transfere l nenpòt kote ke ou vle nan peyi a. W ap gen menm konpòtman, menm atitid la. Ah monchè frè m, depi m gen materyèl nan men m, m gen zam nan men m, m gen mwayen pou m kraze nèg, kraze kay nèg yo, m mache pran nèg yo, m gen gaz lakrimojèn, m ap mache sou nèg yo. Paske ban m di w yon bagay, gon bagay m vle moun konnen nan peyi a. Kolera touye yon pakèt moun nan peyi a. Plizyè touye yon pakèt moun nan peyi a. Se pa vre? Sida touye yon pakèt moun nan peyi a. Ayiti egziste. Men jodi a la mesye, si gen 3, si gen 5 mil vakabon mesye k ap anmède 12 milyon moun, se moun sa yo pa la ankò. Oh. On gwo pawòl ou di la wi komisè. Oh oh, men konbyen moun kolera touye? Konbyen moun 12 janvye touye? Lè sitwayen onèt, li touye prèt, li touye pastè, li touye dyaspora, li touye tout kalte moun nan sosyete a. Men kounye a la, n ap kite, n ap kite 2000 moun, 3000 moun touye 12 milyon moun nan peyi a? Èske l posib? Ou kwè se yon moun ki konn mouri pou yon pèp? Yon pèp pa konn mouri pou yon moun non. Yon pèp pa ka peri pou 50 vakabon, pou 300 vakabon ki kanpe bay de Matisan, de baz Vitolòm, baz sesi, baz sela. Ke popilasyon an met tèt li a lapolis, nou fè yon pote kole, nou eradike nèg sa yo. Dayè sida touye yon pakèt moun, jan m di w la, kolera touye yon pakèt moun, kowona touye yon pakèt moun, tranblemanntè touye yon pakèt moun, men Ayiti toujou egziste. Monchè, ki mal ki genyen si vakabon sa yo pa la ankò? Di m ki mal ki genyen depi si vakabon sa yo pa la ankò? Non, se sa, se sa l ta sipoze ye. Se sa l ta sipoze ye. Men gen moun ki konstate, ki estime sètèn fwa ou fè eksè. Pa egzanp, pa lontan, m sonje w te di ke gen yon seri de moun ki se defansè dwa imen, si yo parèt nan jiridiksyon, w ap mete yo anba kòd. Ou pa ka arete yon moun san l pa fè anyen, komisè. Frè m, ban m ba l yon bagay. Nan kad travay pa m nan, antanke chèf pousuit, antouka lavoka de la sosyete, m ap trake vakabon. Tou nèg ou debake nan jiridiksyon m nan, ou vini, ou vini pou apiye nèg yo, m ap arete w. M ap konsidere w kòm konplis de nèg yo. E m di l e m kanpe dèyè l. Bon, nèg la e bon di leta asasen li. Genlè, non, ou wè, genlè n bezwen Pòtoprens, wi. Genlè n bezwen Pòtoprens, wi, komisè. Genlè. M kanpe dèyè l, wi, frè m. E men nou bezwen. E frè m di w bagay m kanpe dèyè l. N bezwen Pòtoprens. Tout sa wè m di nan peyi a, e sou zam mwen m kanpe pou m di l. E ben, nou genlè bezwen. Non, men fò w kanpe sou lalwa tou, komisè. Ou pa ka toujou jere zam nan non, papa. Non, enben non, enben non, enben, pran sa zam mwen enben m ap aplike lalwa tou wi. Ah, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. Non, men m dakò avè w, wi. Paske se yon asosyasyon malfektè. Men, sèl, kòm m pale w, an tèt dwa, konn kisa l ye? Sèl liv la avèk epe a l ye wi frè m. M pa byen tande sa w di a. Mwen di w kounye ke a lekòl de dwa, gen yon slogan ki di w, se nan ama togaye. Sa vle di ke lèzòm sèch a la tòj. Sa vle di ke dwa sa devan, zam nan dèyè. Donk, ou pa kapab, ou pa kapab ap aplike lalwa pandan w ap karese nèg la menn. Wè, se vre. Donk, fò w soti nan lalwa wi, pou w antre nan lalwa frè m. Yon nèg ki se yon asasen, ki se yon nèg ki vyole yon timoun, w ap tande m? Lè l vyole timoun nan, ou ka toujou arete l. Wè. Se yon nèg ki te sou kadejak, ki vyole yon timoun, w arete l. Ou depase dèyè l, w al arete l. Men, lè li vyole timoun nan, lè w depase w al arete l, li manke zam ni pou l pale a lapolis. Sa k ap genyen tande, di m non, kounye a. Wi, n ap riposte. Oh, ebyen, kounye a, lè sa kounye a la, donk ou oblije soti nan lalwa pou kapab antre nan lalwa kounye a la. Paske lapolis pa gen pou l fè bak devan vakabon a zam nan. Donk, jodi a, nèg ki vin vyole timoun nan, ou konprann, epi lè l fin vyole timoun nan, li kenbe sou zam nan, fò li konsidere l nan peyi a kòm yon teworis. Paske li kanpe anfas Leta a, li pa kanpe anfas yon grenn moun, li kanpe anfas sosyete a an jeneral. E lè l kanpe anfas sosyete a, nenpòt ki moun nan sosyete a kapab viktim de vakabon sa a. Non, non, bagay yo anpil wi, se gwo pawòl w ap pale la. Men, komisè Muscadin, di nou non, e, pou lenstan, gen plizyè moun ki t ap plenyen non se don zòn sou, kòman zòn sa rele ankò, sou fon dè Lèzanglè, te gen yon ekip nèg la ki anvi al enstale lotbò a la, e gen anpil aksyon yo kòmanse fè, sitou nan nwit, nèg yo ap kòmanse atake moun, antre nan kay moun, tire sou moun, nèg yo ame de machèt, etsetera, arm a fe. Kòman sa ye? Èske yo gen kontwòl sa anba a? Ban m ba l yon bagay. Ann kite nèg yo kòmanse fè pou lè n debake sou yo, pou omwen sosyete a di nou pa fè yo abi. Ok. Fòk nou kite nèg yo kòmanse fè. Sa di, se yon ti devan w ba yo, ba yo yon ti woulib, ou di yo fè yon ti avè, yon ti avangou. Men jodi a kot nèg mache mango yo te ye la? Wi, te gen yon nèg, te gen yon seri de nèg anba mache. Wi. Mango yo. Fò ba biyè sa yo se anba vant mwen yo ye, a kèlke ki, a kèlke mèt de mwen menm. Men jodi a kote yo? Bon m defann jodi a la pou yo di w yo vòlò kamyon diri mache mango.